Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Kijan nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a, se Shelomi Production vin prezante nou yon si bèl, bèl feyton ki pral soti sou chanèl Shelomi Production. Feyton an rele Soufrans Move Fanmi. Pral gen bagay, bèl ti bagay, m swete nou abòne epi pataje bagay wi, pou nou ret branche, pa debranche, epi pou nou ka jwenn plis bagay toujou. M renmen nou anpil. Bon, bon lekòl m ye a. Bon pwofesè ladan l. Li tèlman lèd. Ni mwen menm tou m gen youn nan lekòl la, m pa vle wè sa. Depi w ap fè yon ti dezòd, li gentan rele dèyè w. M pa ka wè nèg sa. Ouch, depi m wè li ban m gwo tèt piti. Yon lèd koulè nan lekòl la piti. Tifi ki te met kò l nan, m pa renmen l ditou. Bagèt li long konsa, m pa vle wè. Ti pye l toufe. E sa k sè legliz la, sa k sè legliz la. Ou pa tande? Ou wè ki rad li te mete? Men nan m pa gen dwa, m pa gen dwa pran Jezi kounye a cheri. Jan deyò a bon la, m pa pran Jezi. Oh, deyò a tèlman dous. M pa pran Jezi non. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou mwen. Piga ou piga. Bonswa medam, kòman nou ye? Ti gason tèlman bèl. Eskize m wi, m pa konn si m deranje nou. Ou pa deranje nou paske nou t ap pale. Nou asepte Jezi. Jan deyò a bon la, mwen asepte Jezi. Di sa wi pitit, deyò a pa gen anyen non, deyò a m te ye tou wi pitit. Deyò a gen. An mezi met ti tèt rad tounen, e sa deyò a gen ladan. Oh wi. Oh deyò a bon bagay. Jan deyò a bon la, mwen asepte Jezi. Nou pa mete de medam, m asepte Jezi. M poko pare pou li. Asepte Jezi. Gade nou gen zong nou, gade sak nan zong nou la. W ap di moun nan asepte Jezi. Non, ou pa wè sa parèy, son ti baz li ye, m pa mete fo zong. Ou pa wè? Men ou ta koupe l. Non, se natirèl li ye. Yo pran nan legliz la konsa? Wi, se natirèl li ye, e pa fo zong li ye. Nou toujou ap pase Jezi nan maka. Pou jwèt tande. Nou asepte Jezi tande, nou asepte Jezi. Jezi di w vini, vini, li pa ba w repo. Ou pa vle kwè Jezi menm ou menm. Bon, dat w legliz m pa wè sa legliz pou ou. Sa l pot pou mwen sa. Ou pa tande sa l di? Li di konsa ke l ap ban nou lapè. Li di w vin jwenn li, demwazèl. Li di w mèt vini. Bon, m pa wè l ban nou lapè. Sa m poko bezwen Jezi nan lavi m. Gratis, nou pa vle pran l. Nou pa bliye konnen n pral bezwen Jezi, nou pap ka jwenn li. M pap bezwen nou mèt ale. Mèt ale. Bay mwen makak yo sot kote yo sot yo vin gate san mwen. A bagay Jezi. M te di m bezwen Jezi. Nou toujou ap pase Jezi nan makak. Koute sa, ok, bèl, bèl. Bay timoun yo Jezi yo pa vle pran. M ap ba yo Jezi, yo kòmanse mete yo derespè. Ann ale tande ti makak yo gate san mwen, m pull up anlè. M fon pull up anlè a. Bonswa timoun. Bonswa. Kijan nou ye? Gad m wè nou kanpe la, alò mwen te la. Eskize m, pa nou devan pòt? Ou menm bon gen devan pòt epi nan lari w ye? Non, se pase m ap pase lakay moun, prale pase moun. Depi lè m pase a, m wè nou la. Talè, ou poko konn yo lage nan lari? Oh, men timoun pa la bib nan konsa. Lari a pa, lari a pou tout moun. E nou di m sa m ap fè mwen menm nan lari a, pa vre? E nou menm, kot manman nou? Manman m nan sa pou fè. Bon, pou lage nou nan lari a. Manman m pa. Timoun wè lè timoun kay pa w, m pa kwè y ap kite w pou sòti. Alò wè ou sòti, lè ou pa menm konnen menm. Yo lage w nan lari a ou menm. Mwen, e bon mwen, m responsab tèt mwen. Nou menm nou pa ka responsab tèt nou. Sa pou nou sa. Mezanmi. Ou wè lari a? Lari a tèlman pa bon menm m prese m ap fè pou m antre lakay. Bon lari a pa bon epi nan lari a ou prese. Enben lakay mwen m ap antre wi. Enben sa pou sa w ap fè la? Non pase m sòti, m jwenn nou la. M retounen ankò m jwenn nou la. Pase veye non kote. Gade de timoun yo, e konsa nou ye menm? Wi mèsi. Menm granmoun nou pa respekte? Wi mèsi. Nou pa bon menm. Chokola. Dèyè yo plen ri.